Sa k pase tout moun, non m se Dorem. Ban m di w, vi sa se fim pa w li ye. Ou s on gason, fò w pran responsabilite gason. Sou YouTube channel sa, m toujou bay konsèy kisa ou sipoze fè antanke gason, men m pa janm fokis sou bagay ou pa sipoze fè. E sesi, lè w konn negatif yo, l ap fasil pou w fè bagay pozitif. Pou mwen, yon gason se yon package. Sa pa vle di ou gen sèks maskilen w gason, gen de seri de aksyon ou fè, ou panse ou gen gwo ponyèt poutan sa fè w pa gason. Se rezon sa videyo jodi a se 8 bagay yon gason pa sipoze fè. Antouka brother, si w fèk kwaze m, m rele Dorem sou chanèl sa, m bay anpil konsèy sou devlopman pèsonèl. Kidonk, videyo jodi an, still, fitness, konsèy relasyon, ak anpil lòt bagay ankò man. Si w nouvo brother, kisa w ap tann? Peze bouton abòne epitou aktive klòch notifikasyon. M ap fè nou konnen gwoup Facebook la menm prèske gen 500 gason. Prèske gen 500 gason ki vle monte nivo. Si w enterese, premye link ki nan deskripsyon an. Poze w kesyon nan gwoup la, anpil nèg pozitif ap ede w menm. Kidonk, pa tann. Premye bagay pou yon gason pa sipoze fè, se lè ou pa kenbe pwomès ou. Ban m di w, antanke gason, pawòl ou vrèman enpòtan. Lè w di yon moun w ap fè yon bagay, fò w fè l. M pa vle pou w al bay moun de seri de fo pwomès, whatever moun vle a. Si ou pa ka kenbe pwomès ou, èske w wè sa vrèman atiran lè w di yon bagay ak pwòp bouch pa w epitou se ou menm ankò ki just kontredi tèt ou? Sa vle di ou pa gen konfyans, ni w pa gen respè pou pwòp tèt pa w. Kidonk menn, pa gen pyès moun k ap kwè yon nèg ki pa janm kenbe pwomès li. Tout sa w di w ap fè pou yon moun, fè l. Si w pa kapab, pa di anyen. Kidonk, brize pwomès ou menn, se pi move bagay ou te ka fè antanke gason. Otomatikman ou pran pawòl, ou di wi, m ap fè dis, m ap fè dat. Kidonk, respekte pawòl ou. Sinon, pa gen pyès moun k ap pran w oserye. Ou pa janm fè sa w pwomèt. Ou pa janm fè sa w di w ap fè. Dezyèm bagay yon gason pa sipoze fè menn, se lè w ap salye yon moun, ou ret tankou yon mòlòlò. Ou pa ka ba l yon bon pwanye men. Gon bagay ki te rive avanyè la nan chanm mwen, gon patnè m ki vin kote m, like, m santi m ba l yon move pwanye men. M di, oh, sa m ap fè la? Sa vle di m pa gen respè pou nèg la, m pa gen respè pou pwòp tèt pa m. M rele misye, m di l tounen, m mal ba w lanmen an. Mwen rebay misye yon bon lanmen gason menn. Kidonk, reveye w lè w ap salye moun. Otomatikman w ap salye moun, ou pa gade yo nan je, w ap ba yo yon ti lanmen je lòt bò, ou pa gen respè pou moun nan menn. Otomatikman moun nan wè sa, li p ap gen respè pou ou. Sispann menn. Kòman w ap santi w lè yon moun ap salye w pou je l lòt bò, pou l ap regle lòt bagay? Kidonk menn, jere sa. Menm jan sa p ap fè w plezi an, kidonk li p ap fè moun nan plezi tou. Twazyèm bagay pou yon gason sispann fè, se lè ou fèk rankontre yon moun ou nan yon gwoup ou kòmanse ap pale anpil. Ou panse w gen kontwòl pou konvèsasyon an? Ou panse ou se yon alfa pou sa? Zanmi, fèmen bouch ou. Lè w fèk kwaze yon moun, ou pa konn anyen de yo. Sitou si w ap plede pale de politik, sispann pale de politik. Whatever kote w ye a, politik, relijyon, omoseksyèl, pa pale de bagay sa yo, w ap deranje moun, moun ap pran w pou sa w pa ye, eksetera. Kenbe afè w nan kè w men. Sispann pale de vi prive w men. Afè mennaj ou, afè konbyen kòb w ap touche, kisa w fè ak vi w, fèmen bouch ou men. Otomatikman ou nan yon gwoup, silans. Èske w konprann? Tande plis, e poutèt sa w gen 2 zòrèy, tande plis, gad kòman yo ye, ou pa konn ki moun ki nan gwoup la. Antouka brother, silans se pi gran kalite yon gason ta sipoze gen. Sispann mete nan tèt ou tou, ou gen kontwòl konvèsasyon lè w ap pale. Ou pa konn sa y ap di nan kè w. Kidonk, siveye bouch ou. Katriyèm bagay yon gason pa sipoze fè menn, se lè yon moun ap pale avè w epitou ou ret nan telefòn. Bro, ou serye menn? On moun ap pale avè w, byen nòmal pou bay moun nan atansyon ou rete la w ap monte desann nan telefòn. Antouka, mete w nan plas moun nan. W ap pale on moun, ou poze l on kesyon, epitou ou wè l ap regle afè l, li menm okipe w menm. Tande l, apre sa, w al nan telefòn ou. Sispann avèk jan de konpòteman sa yo menn. Kidonk, jan de konpòteman san respè sa yo, egoyis sa yo, kenbe yo pou ou. Tout bagay sa yo ap demontre moun nan ke li pa gen enpòtans pou ou. That's it. E lè konsa menn, e lè konsa menn, moun sa pèdi respè pou ou, li ka fè w menm bagay la. E lè sa w ap konprann sa m ap di la. Nimewo 5 brother, rele moun twò bonè oubyen twò ta. Antouka, ou gentan konprann. Sispann deranje moun, ok? Sispann deranje moun. Moun nan pa t gen randevou avè w, pa rele l tout lè. Moun nan ba w nimewo telefòn li, se pa pou w anmède l chak jou. Kidonk, kontwole jan de bagay sa yo. Pa rele moun san w pa konn abitye rele l deja. Tout bagay sa yo se sou moun. Like, gason pa sipoze aji konsa. Menm si se yon ijans, fò w kontwole w. Prefere ou pase avèk yon moun ki just abitye a moun nan deja olye ou menm w ap plede anmède l tout tan. Kidonk, siveye. Rele moun ta, rele moun twò bonè, pa bon. Bro, nimewo 6 menm, sispann abize fanm. Sispann derespekte fanm. Sispann bat fanm menm, pale mal a fanm, etc. Brother, brother, dèfwa yon nèg ap bat fanm, li panse l se yon gason pou sa. Frè m, pou mwen ou se gason ki pi fèb menm. Ou just se yon pay kawòt. Poukisa w ap leve men w sou yon moun ki pi fèb ke w? Si moun nan fè erè brother, si moun nan mal pale, kidonk ou ka pale avè l yon bon fason pou l ka chanje. Freo ban m di w, tout moun se imen, nou tout pa pafè, moun ka fè erè. Si w pa ka aksepte moun nan, and then ou pale avè l pou tout bagay ok, just kite moun nan, poukisa ou oblije ap abize l, poukisa ou oblije ap ba l kou brother. Jere bagay la nan bon fason. Paske gon jou tou, ou ka fè yon erè, ou ka mal pale, ou ka fè de seri de bagay ki pa nòmal. But li menm l ap konprann ou, paske ou te byen jere pwoblèm pa l la. Kidonk brother, antouka, yon nèg ki pa respekte madanm li, sitou devan moun, pa merite l. Setyèm bagay man, sispann met espwa w sou moun. Sispann met espwa w sou lajan zanmi w. Moun pa dwe w anyen man. Sispann panse misye ap fè tèl bagay pou ou. Moun nan pa dwe w anyen, ou pa dwe m anyen, m pa dwe w anyen tou. Èske w konprann? Kidonk, gen mantalite sa. Pa bay moun anyen regle pou ou. Ok, moun nan di l ap fè sa, li fè l. But, pa atann moun nan pral fè tèl bagay pou ou. Pa gen pyès moun ki dwe w man. Degaje w sòti tèt ou epitou pou w ka reyalize sa w vle reyalize a. Moun nan vle fè sa, ok, mèsi. Moun nan pa vle fè sa tou, ki mele w man? Sispann fokis sou lajan moun. Sispann fokis moun sa ap touche la pou m al mande prete. E si l pa ba w, pou panse moun nan te dwe w. Pa gen pyès moun ki dwe w. Èske w konprann? Pa gen pyès moun ki dwe w. Pran responsabilite w antanke gason brother. Se sèl sa m ka di w nan sans sa. Sispann mete espwa w sou lajan moun. Sispann mete espwa w sou moun. Ou pa yon gason menm. Kidonk, stop, kidonk met tèt ou deyò, al travay, pa gen pyès moun ki dwe w, ok? Sof manman w avèk papa w, aprè sa, pa gen pyès moun ki dwe w, pa met espwa w sou moun. Bro, nimewo 8, pa parese menm jan avèk majorite lòt gason yo. Frè m, travay di, toujou bay 100 pousan de ou nan whatever domèn w ap fè, pou afè w la de kalite, pou moun enspire de ou, pou moun anvi bò kote w, pou moun anvi pale avè w tout tan, man. Mete enèji nan sa w ap fè a. Èske w konprann? Mete vi. Fè moun yo santi gon bon enèji k ap degaje. M pa kache di w. Si yon moun wè w gon bon enèji, l ap toujou vle bò kote w. Èske w konprann? Kidonk, veye tout ti detay men. Nan sa w ap fè, fè l a 100 pousan. Bro, majorite gason kounye a ap plenyen pou whatever rezon m pa konnen. Y ap plenyen, yo parese, yo pa vle travay, etc. Yo toujou ap lage chay sou yon bagay. Yo toujou ap di, se dis ki fè m pa ka vanse, se dat, etc. Manti, se ou menm k ap bloke pwòp tèt pa w. Whatever kote w ye a, se responsabilite w antanke gason pou fè yon bagay k ap ede w. Ou sipoze yon bon bagay nan sa w ap fè. Kidonk, pou vin yon bon gason, pou vin yon bon frè, yon bon papa, yon bon pitit, etc. Travay sou tèt ou menm. M vle w pou travay sou tèt ou, pou chanje mindset ou. Edike pwòp tèt pa w. Pa gen pèsonn k ap fè l pou ou. Menm lekòl p ap fè l pou ou. Edike tèt ou. Toujou chèche chak jou kisa w ka met nan brenn ou. E sèlman brother, pa bliye kè w. Kè w vrèman enpòtan. Edike kè w tou. Gon jan pou w ye parapò avèk moun sa yo nan vye monn kriyèl sa brother. Antouka brother, si w bezwen vin pi bon ke jan w ye a, gade playlist ki la. Epi tou men, n ap pale byento. Se Pedro.